Se ou pou ki pran swen mari w. Pran swen mari w. Hein? Ah, cheri, w ap soti? Ok, ban m gade pou m wè èske w anfòm. Se pa moun deyò ki pral gade èske mari a anfòm. Hein? E pa moun deyò ki pral di, ah, ranje pantalon w nan non vwazen. Vwazen gen zip pantalon nan pa, hein? Sa l te gen fè nan zip ou. Lapè Bondye avè w, wi. Madanm nan ap soti, gade pou wè èske l byen penyen. Ok, swiv li pou wè èske l byen penyen. Gade pou wè soulye k nan pye l èske l pa dwat e gòch. Gade l pou wè byen non. Wi, li ka mete l wi, li ka nan prese mete l dwat e gòch. Gade l pou wè. Ok, se swiv li. Se pa lè l rive pou wè pati. E madam, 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 e soulye nan pye w la dwat. E pou kontwole sa. Lapè Bondye avè w wi. Fò genyen l. E m pap dakò l. Mwen anndan legliz se viv, viv, mennen yon vi kretyènte, mennen yon vi ki ini. Lè w parèt pou yon modèl, lè w parèt pou y ap gade w pou yo di, o, a sa, sa s on sèvant Bondye wi, sa s on sèvitè Bondye wi. Ok? Ou tande, ou moute machin, ou tande moun nan ap pale yon pakèt bagay, rete pa pale. Paske gon pwovèb ki di w, le silence est plus fort que le bruit. Pa pale, pa antre. Menm si w wè se ansanm avè w y ap pale, pa okipe yo. Depi w wè sa y ap di w la pa anyen, pa okipe yo. Ah, kretyen tèt mare, pa okipe yo. Lapè Bondye avè w. Ok? Se viv ke w ap viv. Ebyen, m kapab di w, mezanmi, lòske w ap viv anndan kay la, fòk timoun yo kapab ale lekòl. Ou enstwi yo. Edikasyon pa w la w fè l dabò avèk yo. Dezyèmman, se legliz ou mennen yo. Twazyèmman, se lekòl. Gen yon gran destriksyon ki gen anndan lekòl de nos jours. Ki destriksyon sa? Y ap gen pwofesè nou gen, se deranje y ap deranje tenpan timoun yo wi. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w wi. Paske se pwofesè, on est obligé aksepte pou yo kanpe devan nou. Gen pwofesè m konn pa aksepte pou kanpe devan nou. M al nan direksyon m di sa wi. Yo di a se pwofesè. Gen de chans. Ok? Si yon pwofesè kanpe pou ap di m pa gen Bondye, ou pa ka kanpe devan m pou ap di m sa. Ou pa digne d'être professeur. W ap di m pa gen Bondye. Kòman fè pa gen Bondye a? Ebyen se menm jan yo mete nan tèt tout timoun wi. Tout timoun yo, yo pran paske se aprann yo vin aprann. Lè mwen, mwen toujou kanpe an kwa. Ok gen Bondye. Toujou pale avèk timoun yo, fè sèvis avèk yo. Le maten w leve, menm si ke w prese, priye avèk yo. Menm gade, menm si ke ta ba w, priye avèk yo, pwoteje yo, gide timoun yo. Lapè Bondye avè w wi. Paske lè l pral rive nan lekòl la, li pral rankontre avèk yon pakèt kouch de lòt timoun. Yon pakèt kouch de, gade, yon pakèt lòt timoun ki. Bon, ki leve nan tout zòn. Lè w konnen pitit pa w la, ok, se yon pitit kòman, se mwen menm papa l ki se kretyen nòmalman, m ap pwoteje pitit mwen, epitou, a kilès l al rankontre? Lòt pitit moun ki nan dezòd yo, lòt pitit moun gade k ap viv yon lòt jan yo. A, mwen menm m t al tèl kote yè, m t al sesi, m te nan bal, m te nan sesi, m te nan sela. Kounye a, li pran tèt pa w la tou, lapè Bondye avè w. Si w pa priye Bondye, pitit ou a pap soti byen non. Lapè Bondye avè w wi. Se Bondye pou w remèt li wi. Li nan lari a remèt Bondye l. Li chita lekòl la remèt Bondye l. Li devan pwofesè a remèt Bondye l. Paske lè w gade pou w wè, nou menm nou se pitit sòrèt. E kon se sa, mwen toujou ap di sa, men kèlke pafwa m pa vle pou m ap repete l. Men yo di l, mwen di l pou ke nou kapab konprann sa rele pitit sòrèt la. Ok men piga nou janm di nou se malerèz lakay Bondye pa gen malerèz se pitit Bondye yon moun ki di a kisa w ye èske se w se pitit Bondye pa konnen ok ki afè de malerèz sa lakay Bondye pa gen malerèz ok se pitit Bondye ou konnen.